Lè klas entèlektyèl la divize an Ayiti, se de sa nou pral pale jodi a. So, let's go! Bonjou, bonswa, mesye dam. Tout sa depan de lè e kote nou pral wè e koute videyo sa. Sèvitè nou, Johnny Floréal, nou kapab wè nan ekran nou. Bon, e m ap mande nou si nou poko konekte avè m sou YouTube, sou Facebook ak Twitter, nou kab tou fè sa mentnan. Konsa w ap ede travay la grandi pou li kapab rive a plis moun e m ap di nou mèsi davans. E kòm s on fraz m renmen itilize, e bon, de kisa m vin pale ak nou jodi a? M vin pale ak nou de diskisyon sa a ki ap fè aktyalite a e pou yon pati nan narativ avoka te fè sitwayen sa a ki ap rann sèvis nan dwa, e jan m ap di nou an, e sitwayen sa rele menm, n ap wè nan ekran an, e sitwayen sa rele Mèt Marc Antoine Maisonneuve, e Mèt Marc Antoine Maisonneuve, se sa li te di nan moman an, se li k ap fè aktyalite. E bon, m ap di nou, èske nou pa konnen kote ki gen entèlektyèl sipètisye, e ap toujou pote tip de diskisyon sa yo. E diskisyon sa yo pral gen anviwon 3000 ane e ki yo ap fèt. Yo gen anviwon 2 3000 ane ki yo ap fèt. Filozòf Platon te gen yon diskisyon konsa deja ak sofis yo, e poutèt kwayans sipètisye yo. Kisa entèlektyèl sipètisye? Entèlektyèl sipètisye, e paske se yon narativ avoka fè, se yon narativ li fè, avoka Marc Antoine, Mèt Marc Antoine Maisonneuve, se yon narativ kont la sipètisyon. Sipètisyon, se naratif sa ke li pwodui. Li pwodui naratif sa nan diskou l, epi tout moun ap diskite, tout moun ap di konsa ke li pa ta dwe di sa, paske se li menm k ap defann, se li menm k ap defann 9 nan 18 kolonbyen yo. Kòman jan m sot di nou talè a, èske nou pa konnen kote ki gen entèlektyèl sipètisye ap toujou pote tip de diskisyon sa yo? E diskisyon sa yo gen anviwon 2 3000 ane, apre l gen anviwon 2 3000 ane, poutèt paske se anvan 21èm syèk la, 500 ane anvan sa, o 700 ane tou, anvan 21èm syèk n ap viv nan moman an. Mwen, m gen, imajine m gen 31 ane, Ayiti gen 200 zan. Se yon bagay nou menm Ayisyen entèlektyèl nou ta dwe konnen, ke sa yo gen anpil tan y ap diskite ak koze sipètisyon an. E bon, kisa ki entèlektyèl sipètisye, nou kòm m te mande talè a? Pou byen di, kisa ki sipètisyon an? Sipètisyon an. Nou konnen kisa ki entèlektyèl, men petèt ka gen nan nou ki pa konnen kisa ki sipètisyon. E m vin ak yon pati, nan, m vin ak tradiksyon, yon pati nan tradiksyon an e definisyon de sijè sa a, definisyon pawòl sa a, ki vle di sipètisyon an. Men kòm se nan yon peyi etranje m fèt, nan yon peyi etranje ke m edike, m ap fè nou wè tradiksyon an, e nou ka fè nenpòt moun tou ki konn lang nan abòde tradiksyon an avè nou. Selon Real Académique, li fè nou konprann ke superstición, nombre femenino, li di superstición, non feminen, se yon non feminen li ye. Li di, La superstición es una creencia o práctica irracional asociada a eventos y reglas de tipo mágico. Li di konsa, la superstición se yon kwayans ou yon pratik irasyonèl ki pa gen rezon, ki pa gen razònman ladan, asosye a evènman de règ kòm tip majik, ou konprann? Evènman e règ de tip majik, epi nan apre vigil la, li fè w konprann, místico o sobrenatural, usualmente vinculada con el ocultismo. Ou tande? Vinculada con el ocultismo. Li di mistik ou sirnatirèl, e pli souvan relasyone ak okiltism, bagay fè nwa, ou konprann, bagay ki pa renmen soti nan lari, bagay ki toujou ap fèt an kachèt. Se sa li fè w konprann ki sipèstisyon an. Sa vle di se sa ki nan pati diskou avoka a, se sa ki nan pati diskou avoka a, pati kote y ap kritike sipèstisye yo, kote li di konsa se li anplwaye mo sa a, li fè konprann se pa Kolonbyen yo ki tiye prezidan an, se pratik ayisyen yo ki devwale, se ayisyen ki fè sa. Men, m ka fè nou konprann, se sa ki, sa m ap di nou an, se sa ki manifeste nan naratif avoka a, avoka a Marc Antoine Maisonneuve. Men pou mwen, se yon reyalite. Li pran reyalite sa pou bat nou. Depi nan yon sosyete gen yon ekip ki kwè nan sipèstisyon, divizyon sa yo ap toujou fèt. Sa ki pa kwè a ap kont sa ki kwè a. Gade sa ki ap pase la. Hein? Gade sa ki ap pase la. Sa ki ap pase la, nan premye diskou a, li pa t pale. Li pa t pale. E pa sa li pa t anplwaye pati sipèstisyon sa. M ap fè nou koute, m ap fè nou koute lòt pati diskou a. N ap di m si sa nou wè nan sa. N ap di m sa nou wè nan sa avoka di a. Nan sa avoka te di nan premye fwa ke moun yo pa t kouwone l konsa, moun yo pa t bay twòp enpòtans. Sa k fè n plis mal la, se ke nou wè gen moun k al lekòl, gen jounalis moun nou te ka konte sou yo, ki di nan kabinè pa gen dwa konstitiye pou defann moun sa yo. Men atansyon, que dit la loi en cette matière? La loi présume innocent l'accusé tant qu'il n'est pas jugé et déclaré coupable. Sa e bagay moun k al lekòl k ap pale. Bon m di w gen jounalis ou tèlman bèt ki pa konprann bagay sa, k ap manipile, k ap di nan, yo pa gen dwa. Ban m di w, mèt la ban m di w. Nou menm nan kabinè a, efektivman gen kèk moun nou ka deside pou nou pa defann. Pa egzanp, yon nèg ki kidnapè, k ap touye moun, k ap vyole timoun, k ap fè anpil mechanste nan sosyete a e ki fè ave. Nou menm, nous n'accepterons jamais de les défendre. Men pa bliye, jouska sèt prezant minit, kabinè a pa konvenki ke Kolonbyen yo te touye Jovenel. Pa bliye, il ne faut pas oublier la déclaration de son fils, la déclaration du fils de Jovenel Moïse, Joverlein. Monsieur a eu à déclarer que son père était déjà assassiné bien avant l'arrivée des Colombiens dans la zone. M kwè nou t ap koute avoka. Li te di Li te di nan premye fwa ke kòm agiman, li te anplwaye pitit prezidan. Kòm nou ka tande, nenpòt moman nou ka retounen ankò. Li te anplwaye pitit prezidan. Men nan fwa sa, se pa sa li anplwaye, li pa anplwaye pitit prezidan. Li anplwaye, kounye a li soti nan yon lòt dimansyon, li ale nan yon lòt teren, li al frape sipètisye yo, sa ki kwè nan sipètisyon, sa ki kwè nan mirak, paske Ayisyen an menm yon vye rèv li fè. Menm yon vye rèv Ayisyen an fè, li ka pote w pwoblèm ak Ayisyen an. Bon, de sa m te vin kòmante la, e si nou gen nenpòt dout, nou gen nenpòt kòmantè nou ka vle koute, nou ka vle pataje, eskize ekspresyon an, e nou ka kite, nou ka fè m konnen opinyon nou. Nan nenpòt moman, e nou deja konnen m ap reponn sa nou di. E nou la pou yon pwochèn videyo ankò. Sa nou konnen, sanble se tchaw tchaw. Men dakò. Mèsi bokou.